Wè, telefòn nan ap pede sone. Li pa janm pran. Bon, kisa m dwe fè la? L ap plede ban m manti, plede rele l m pa ka jwenn li. Pou Benson chita la l ap ban m manti. M pa renmen sa Benson ap fè m nan ditou, ditou. Sa e pa Majeste? Pa Majeste? Majeste! Majeste! M pale w silvouplè. Dada. Sa k gen la? Sa k ap fèt menm? Ou konnen m la m poze. Bagay yo bèl, m pa ka wè w. Ki bò sa piti? Ou pa wè Benson pou mwen? Benson? Depi maten m ap rele Benson m pa ka jwenn li. Sa w konnen Benson fè m? Di m non, sa l fè w? Benson k ap ban m konsèy pou m al lekòl la, pou m al lekòl la. Li cho pou m al lekòl la. M pa t menm vle ale paske m pa t wè espwa, m pa t gen espwa. Depi l cho pou ale, sèke tout bagay ap oke. Tout bagay ap oke. Benson di m l ap peye kòb lekòl la pou mwen, l ap peye dis, l ap peye dat. Kote Benson pa fè anyen, Benson pa ban m yon goud non. Misye pa fè anyen menm non? Anyen menm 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 non? Non. Li pa peye anyen pou ou non? Non. Oh misye pa moun mwen. Misye pa fè anyen nou di l ap peye lekòl pou ou wi? Non. Ah misye pa moun mwen. Menm enskripsyon nèg la te ka peye. M pa prete tou non. Ale. Oh!